deklarasyon misye yo, m vle konprann ke misye satisfè. Paske lide l se te, lè l rive elaji kad la a 48 peyi, se prèske de peti peyi, de peyi ki ta anvi goute yon faz final de koup di mond kòm patisipan, pa t kapab jwenn, janm gen chans. Ebyen, li menm li ouvri l. Li di, monchè, mwen ouvri bagay la. Men, ou pral pase pa kalifikasyon. Depi w ka kalifye, ebyen, la byenveni. Ebyen, Kiraso, se peyi sa a. Avèk eksplwa Dayiti, zanmi oditè, san dout, listwa la pli enkwayab de sè eliminatwa, Kiraso, ki son ti il otonòm ki yo te rache nan men Wayòm dè Peyiba, 444 kilomèt kare, 156 115 abitan. Anben men ni, 2026 n ap gen pou n wè Kiraso nan Koup di Mond lan, Mackenson. N ap gen pou n wè l. L ap la, wi. Nan peyi Etazini, Kanada, Meksik. N ap wè l, wi. N ap wè l e n ap wè l. Kiraso, nan zòn Konkakaf la, pandan l kalifye kòm miniskil peyi a, men li fon lis, li, non sèlman l kalifye pou la premyè fwa, se istwa, men gon dezyèm istwa l fè ankò. Ou imajine w yon ti peyi, Mackenson, li jwe eliminatwa koup di mond lan, li pa pèdi yon match. Li pa pèdi yon match, non. Pa gen yon ekip ki bat li. Li jwe, li pa pèdi yon match. Pa gen yon ekip ki di l met do l atè. Malelve pou ta malelve pou di w met do Kiraso atè nan eliminatwa koup di mond sa. Kote w wè l kalifye a? Ebyen se le Néerlandais Dick Advocaat k ap antrene ekip sa. Moun ki nan foutbòl lontan, depi w tande m site non Dick Advocaat, atansyon chèf la. Men li gon gwo antrenè nan tèt li. Si Dick Advocaat rete nan tèt Kiraso pou l patisipe nan Koup di Mond 2026 la, Dick Advocaat ap vini antrenè ki pi aje a 78 an ki seleksyone yon ekip nan yon faz final de Koup di Mond. Fadèz pou aktyalite. Klè. Paske radyo sa a, jan nou konnen l nan Grandans, se radyo spòtiv la, anndan depatman. Nou pa repete sa moun di. E avan w wè n repete l, nou jistifye. Tankou nou, n al pwize achiv nou. Paske nou, achiv nou long. Nan jwèt sa, achiv nou long anpil wi, Mackenson. Achiv nou long. Avan w wè nou repete l, n al pwize nan achiv nou. M al jistifye l, paske achiv mwen long nan jwèt sa. Pa gen manti nan sa. Enben, Dick Advocaat 2026, 78 an. Se li k ap. Nan achiv nou. M al jistifye l, paske achiv mwen long nan jwèt sa. Pa gen manti nan sa. Enben, Dick Advocaat 2026, 78 an. Se li k ap.